plezi a, met plezi sou mwen non. Se pa anyen non. Kòb la, li konnen m ta pral touche a. Li konnen m touche kòb la ki fè l ap ban m plezi konsa. Antouka, kòb mwen, pou m fè biznis mwen li ye. Plezi pa plezi, yon goud p ap sot nan lajan. Tèt chaje, antouka, m pwofite pran plezi a la. Fè. Kèl dènye bagay manzè pre pou mwen menm. Antouka. Ok. Manzè vrèman enteresan wi. Men, malgre enteresan, tout enteresan l enteresan, yon goud p ap sòti. M ap ba l bèl espwa, bèl espwa pou granmesi. Anyen p ap sòti. Mwen pou m fè biznis li ye. Tèt chaje. Waw! Sa trè sexy. M pa fè nèg isi konfyans vre non mesye. Pou nèg la gen kòb mwen pou mwen, nèg la touche sòl, kounye a pou m ap mande misye kòb mwen pou misye ap fè makak. M al lakay li, m pa jwenn li. E m konn s on nèg depi w wè kòb rantre nan men misye, l pa lòt kote e bò makèt la. Pran pil ti bouzen, fè makak, fè rizib, epi l dwe moun kòb, li pa ka peye moun. E poutan jodi a, jan misye vye a, misye ap ban m kòb mwen, papa. M tande peyi isit moun pa goumen, kòb mwen deyò, m redi travay men misye ap fè makak li menn. Ya manzè ap banm bon plezi la wi menn. E kòb la wi menn, e kòb la manzè konnen m ta pral touche ki fè l ap bay konsa menn. Antouka, e koze pa li, li pap jwenn anyen. Pou jan l ye li pap jwenn anyen, anyen. Chaje la. Antouka, m ap byen pase ansanm avè l la aprèmidi an. Si m gen kèk jou m pa tande li konnen nan jou m ap pral touche kòb la. Pa gen lòt kote m te wè w la m te wè w menn. Sa k genyen menm? Kòman sa k genyen? Bon konnen w dwe m kòb mwen nan men w, m al lakay w plizyè fwa menn ou touche yon kòb sòl e ou pa vle ban m kòb mwen menn. Kiyès ki pa dwe menm? Kòman kiyès ki pa dwe? Gen ki dwe men yo toujou remèt wi frè. Ya, m sou Ou tande konbyen tan kòb mwen gen nan men w Non, men se konnen l mèt te gen 20 tan nan men mwen, si m poko gen pou m ba w l, fò Kòb sòl la pa sou ou la menm? Kòb sòl la pa sou ou? Ki kòb sòl sa menm? Ki kòb sòl? Yo ban m kòb mwen tande papa. Fè m bay konsa monchè. Ban m kòb, on bagay maladi nan yon peyi, tout biznis, tout bagay kanpe men m gen kòb mwen nan men w ap vin pale chye menn. Bon, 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 vin ak koze a. Nan tan maladi sa, si moun nan ankò la, si l ta dwe w la, fò l ta ba w li. Oh, bon touche kòb sòl ou te ou fin ban m delè pou kòb sòl, kòb mwen nan men w ap pale tenten menn. Yo, se chante w ap chante la granmoun nan. Yo ban m kòb la tande papa. M pa gen kòb pou m ba w frè. Nou gon mòd lè n ap vin mande moun prete kòb, nou met vizaj nou tankou fèy. Fèy tòl kay malere, n ap fè yon bann makak epi kounye a lè kòb fin nan men nou pou nou remèt nou pa vle remèt kòb men. Talè w ap pale la granmoun nan, m poko gen kòb pou m ba w frè, m konnen m dwe w, èske m konnen, èske m dwe w m pa dwe w? Kilè w te di w t ap ban m kòb mwen menm? Lè m genyen l. Lè w genyen l, ou pa genyen l? M poko genyen l. Ou pa genyen l? M poko genyen l. Yo ban m kòb mwen tande papa. M poko genyen l frè. Kòb sa, kòb sa frè, ou pa konn sa m te fè pou m te genyen l. Lè w vin mande m prete kòb la w ap fè makak, mete w prèske mete w ajou nan pye m. Kounye a kòb mwen nan men w ap fè shit menn. M poko genyen l frè. Èske m pa di w lè m genyen l m ap ba w l? Depi wè m poko, tout tan wè m poko ba w l, Yo, yo, m pa nan pil pale frè. Èske kòb sòl la pa sou ou la frè? Ki kòb sòl sa frè m? Ou gon mòd lè w wè kòb nan men w, pran ti bouzen, fè yon bann makak, yon bann rizib, ou dwe moun ou pa vle peye moun menn. M poko genyen pou m ba w l, si wè m poko ba w l, m poko genyen ni. Yo, ban m, ban m kòb mwen tande papa, m p ap deplase la san w pa ban m kòb mwen tande frè. Aprè 2, aprè 3 mwa vin dèyè l. 3 mwa? Yeah. Hen. W ap ranse menn. M ap ranse? Yo, si w pa vle m kraze telefòn ki nan men w lan, ban m kòb mwen tande frè. Kraze? Genlè w pa konn ak kiyès w ap pale la menm. E ou pa konn kiyès ou dwe tou non. Ou pa konn kiyès ou dwe tou non. Poze w tande ti pap. Poze w menn. Depi kòb la tonbe menn, m di kòb la disponib m ap rele w vin pran kòb la menn. Ban m kòb mwen frè. M ap rele w vin pran kòb la menn. Ban m kòb mwen frè. Ou konn ou gen nimewo telefòn mwen, rele m pou m vin pran kòb mwen lè m ap rele w m pa ka jwenn ou. Sa ka rive. Ou pap ban m kòb la. Sa ka rive ou konn pwogram mwen menn. Ou pap ban m kòb la. M poko gen pou m ba w li. Wè nenpòt jan w vle a wap ban mwen l tande frè. Degaje w fè sa w vle. Wè m vin kote w la, m pap tounen kote w ankò tande frè. Pa ban m presyon tande papa. M wè w soti ban m presyon frè. Aprè malgre kòb mwen nan presyon map ba w. Vini jis la m ap enjoy mwen la menn misye vin gate gate sa nan menm la wi menn. Mèsi. Wè nenpòt jan w vle a wap ban m kòb la tande frè. Degaje w frè. Wè mwen di w sa make sa m di w la tande. Pa pran presyon nan men vakabon tande men. Pa pran presyon nan men vakabon. Kòb mwen nan men w ap fè makak fon bann rizib. Ah chante wap chante la menn. Enben jan w vle wap ban mwen l tande frè. Degaje w. Misye soti vin pou bann presyon menn. Soti jan map enjoy mwen la men misye vini menn pou gate sa nan menm la wi menn. Waw menn. Kon kote misye pase li vin wèm kote misye ta la menn. Shit man! Nan moman sa yo la m raz man, m pa konn sa kap pase m menm non man. M poko janm fon kou nan mwa sa la, sa kap pase konsa menm? Janm konnen m mafya man. Fòm fon kou kanmenm wi papa, fòm fon kou kanmenm, m pa ka rete raz konsa, m pa kapab. M pa kapab. Yo oh, sa k gen la? Oh, bon, w ap pase la, man, ou pa rele m menm, menm si ke nou pa zanmi, men ou konnen. Ayisyen, Ayisyen, depi w wè m yon kote, man. Ayisyen, ayisyen, man. Men, e nan Ayisyen, e nan Ayisyen, Ayisyen ki fè w wè dèfwa yonn ap sibi, ap pase mizè pou lòt la, wi, frè. Bon, sa ka rive, men piske w wè m, man, e pa mwen ki fè kou a pafwa. Si yon nèg fè yon kou ou yon lòt, ou pa ka pa rele l, man. Kòman w ka konprann, man, peyi isit, man, non sèlman travay difisil, kòb difisil, dèfwa kòb la poko menm rantre nan men w, ou gentan gen règ pwojè pou li. Ou konprann? On nèg gen pwoblèm, si w wè vizaj nèg la met devan w lan, man. Donk menm si w wè an Ayiti vire tounen moun ap di yo p ap vote, yo p ap vote, m garanti w menm lè w te di w p ap vote, w koupe dwèt ou, si se yon kandida ki vin a vizaj sa devan w, ou pral chèche kot bout dwèt la ye pou w vote pou li. Ayiti tèlman nèg la met vizaj li, man. Tankou se twal mouye kay vwazinaj wi, man, kay malere wi. Nèg la vin mande m prete kòb. M prete misye kòb la. Misye ban m yon premye delè l ap ban mwen l. Misye pase kaka sou mwen. Li ban m yon dezyèm delè, misye fè stil sou mwen. Men kounye a m sot rankontre misye, l gon kòb sòl nan men l. Bri ap kouri m tande e biznis li pral fè. Yon nèg depi kòb nan men l, li pran ti bouzen, fon bann makak. Kounye a m jwenn a misye la, m mande misye kòb mwen, misye pa vle ban m kòb mwen. Hein? Monchè, nan tan sa w ap viv la la, frè m, se ou k pou mete may pou w bon sou yon nèg, pa janm kite nèg bon sou ou, frè m. Non, e pa bon, ban m di w, nèg, si nèg la vin mande w prete, man. Ou konprann? Si nèg la vin mande w prete, ou prete nèg la. Ou ka konprann ke moun nan an nesesite. Ou wè sa m ap di w lan? M prete li ak yon kondisyon, misye di m men kilè l ap ban mwen l. Ou konprann? M sot jwenn misye la, kounye a misye di, oh, aprè 3 mwa. Enben, nèg la, li anvan li vin kote w, li mande w prete kòb la tou, li gentan konnen se yon plan, li gentan konnen l ap bon sou ou. Li fin pran kòb la, kounye a l ap vire w, l ap tounen w. Li bon, li bon sou ou, e nèg la bon sou ou. Mwen menm, frè m, nèg pa ka fè kou sou mwen, se mwen ki pou fè kou sou nèg, frè m. Ou gen dwa pa abitye avè m, frè m, ou wè la, bòs. Bon, apèn m sot ap plenyen la, m di ki mirak mwa sa m poko fè yon kou menm. Si w vle menn, ou ka met ansanm avè m epi nou ka pran kòb nan men miche, ou di miche sot touche yon kòb sòl. Kòman ou pral fè bagay sa menm? Mwen menm wi. Non, m pa konnen w, sa vle di ou k pou di m kòman m pral kreye plan. Monchè, m gon plan. Ou di miche sot touche yon kòb sòl. Ya men, m tande biznis li pral fè, yon nèg m konn depi kòb nan men l, e nan fanm miche gagote l. Olye pou nèg la ban m kòb mwen, m tande biznis li pral fè. Biznis li pral fè. Ou konn sa n ap fè? E w ap mennen m kote misye, ou konnen Ayiti, Ayisyen renmen pati. Yo renmen vwayaje, sa vle di yo renmen al nan gran peyi. Ay lòt kote. W ap mennen m kot misye, m ap pran pòz ke mwen menm se yon ajan, se yon dyaspora m ye, m ka fè misye pati. Kounye a n ap ale, n ap ba misye yon pawòl, epi n ap pran kòb la nan men misye, sa w wè menm. Sa w wè m ap di misye m ap fè l pati, e m ap pran moso kòb nan men l. Èske w abitye fè sa deja menm? Si m pa t fè sa. Ay, misye pran pòz vivan l, nou ka rive epi nou pa reyisi sou misye. Monchè, m fè kou sa 3 fwa deja, e m fè bon kòb menn. M pa panse se misye, menm si misye te mafya pase nenpòt moun ki te nan peyi a, m ap bon sou li frè m. Sa depan de jan m pral rive sou li a. Lè m rive devan misye, m kòmanse ap lage anglè menn. Non, i gon bagay tou. M t ap pale a misye anvan m vini a, m di misye nenpòt jan li ye a l ap ban m kòb la, epi annik m rive misye panse se moun m vin avè l pou bat li, men kòm ou di nou ka fè sa menn, n ap vire. Sa pral depan de relasyon ou menm ak misye a, si w konn pase kou sou li, n ap pase kou sou misye. Yo, kòb mwen nan men misye menn, pou pwojè m gen pou kòb mwen la papa, m pa nan ka sa non frè. N ap bon misye, n ap bon sou misye. Men si se zam ki te sou ou la w te di m ou ta pral kote misye pou w te brake pou misye ban m kòb mwen la, m ta pral avè w, ann ale non papa. Nou pa prale sou vyolans, n ap prale jan m di w la menn. Epi ou konnen yo renmen moute avyon, n ap pran pòz dyaspora nou ye epi. Nèg la m gen kòb mwen nan men nèg la pou nèg la ban m kòb mwen menn, nèg la ap fè m bann makak, m bann mizik menn. N ap bon sou misye mon frè. Waw menn, misye pa t menm vin ap tann la menn, malgre menn ti Lady ap banm plezi la vrèman vre. Misye genlè sòti pou l fè m pran ban, m pa konprann sa misye fè m lan la non menn. M gen randevou avè misye, bon l pa vini. Nou gen pwojè bagay biznis nou pou nou regle. Bon m vin tann li la, bon menn li pa janm vini menm. Bon si m pa t jwenn manzè k ap ban m plezi sa la menm, kisa m t ap fè menm? Waw. Misye vrèman ban m pwoblèm wi menn, nan sans sa menm. Ki gen la? Anfòm wi, sa k genyen menm? Kounye a ou te pou kò w, kounye a ou vin avè yon lòt. Bon, ou konnen m pa pran presyon sa yo, ou konn sa trè byen. Poze w monchè, m pa vin sou bagay sa monchè. Wi, sa k genyen, sa k genyen? Monchè menn, m konn vi a kòman l ye. Sa vle di nèg gen pitit, nèg gen madanm, ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, Ayiti dwe Lafrans, Lafrans dwe Ayiti. Pa gen moun ki pa dwe, menm jan w sot di m nan. Ou konprann? Dayè depi moun nan dwe w, depi moun nan konsyan li dwe w, se lè moun nan di l pa dwe w, ou ka fè moun nan nenpòt bagay. Monchè menn, ou konn sa m vin reyalize menn? E misye e kouzen m. Men mwen menm tou, m nan gwo pwosesis sa pou m te vini la, se akoz paske paspò m te gen ti pwoblèm. Men m konn jan bagay yo ye, lè yon nèg ou Ayiti gon ti kòb nan men w, talè ti kòb pèd, gate oubyen yo tire w, kidnaping cho nan peyi a menn. E misye se yon nèg ki toujou ap fè moun pati. Monchè, se pandan m sot nan wout lan la, m ap prale, m jwenn misye a 2 moun, li mete yo nan taksi li al lakay yo. Se lè m mande misye, e pa isit? Monchè, misye fè m konnen se bagay vwayaje li regle pou mwen. Kòm ou gen ti kòb la nan men w menn, m pa konnen. M wè, pou mwen menm m wè, Si w te mete a misye tankou w te pati, li t ap pi bon. Omwen kounye a la ou t ap pi alèz, ou voye kòb la remèt li. Ou konprann? E misye se yon nèg ki ale Etazini depi a laj de 2 ou 3 zan. Sa di menm kreyòl misye tankou pa fin pa fin nòmal. Ou konprann? Alò, m pa vle pou panse se yon kou m ap fè, mwen ap vin a misye. Monchè, men jan m te di w la menn, se Topiyan, kouzen m, Topiyan se Vinci. Ou konprann? Oh, good morning, Vinci. My name is Topiyan. Sa l di la? Misye di w bonjou, li di w rele Topiyan, men. Wè jan m te di w la, misye ka fè w, misye ka fè w vwayaje, men. Yo, m pa vle pa m pran nan blofè la non, papa. Yo, mwen, misye ap ban m kòmann, pa kòmann nan gaj nèg la menm. Zafè m pran nan blofè non, frè. Depi nan 2 pou 3 zan misye pati, men. Menm nou lakay la, lè misye konn vini, tankou lè l te yon ti jan pi piti konn vini, nou konn pa ka konprann misye. Bon, nou mèt pale avè misye, tankou. So, mwen ale Etazini de 2 zan, piti piti, paran mwen voye chache mwen, mwen te abite New Jersey, mwen vini isi, mwen vin chache kouzen mwen an, epi mwen se yon ajans de vwayaj, mwen fè anpil pitit senatè vwayaje, premye minis, mwen vini isi, jan m di w la, mwen vin chache kouzen, kouzen, kouzen m nan, so, si w vle vwayaje, nou pa gen pwoblèm pou nou fè w ale viv Etazini. Nan 2 jou wi menn, nan 2 jou, mwen se paske paspò m te gen ti pwoblèm. Etazini moun touche much money, kòman w di? Anpil lajan. Anpil lajan, anpil lajan, anpil kòb, dola. Ok, m pa konn kouzen w nan, se ou m konnen. Mwen konnen mwen devan lajan m pa jwe. Ah, monchè, malgre m konnen m dwe, tande, malgre m konnen m dwe ti kòb la, m konnen m dwe ti kòb la, se vre. What you say? Non, l ap pale ansanm avè m talè. Ok, malgre m konnen m dwe ti kòb la, men ti kòb m genyen an, men, se yon ti biznis n ap al fè pou m te defann talè, talè, pou m te defann mwen. Se ou pa konn zanmi, ou prete kòb nan men m, w ap fè bri, w ap bay. Mwen, lè m vin jije bon, ou konprann? Paske sa, yon nèg lè w gen ti kòb la, ou ka gen biznis, ou konprann? Epi nenpòt maladi, lòt ti bagay fin avè l, men sou lòt bò w ap travay. Menm lè madanm pitit malad, ou ka voye yon ti kòb ba yo. Donk, nan yon semèn, nan yon semèn. Si, speak, kòman w pale avèk li, di m ka fè jwenn rezidans rapid, rapid. Rezidans, rezidans. Ok. Pa gen pwoblèm. Antouka, m pa konnen kouzen, se ou m konnen. Mwen menm, talè, talè, ban m di w ti bagay byen. Ou konnen, lajan, m pa jwe pou lajan, frè. Se vre m konnen m dwe w, m te gentan gen yon dat pou m te ba ou li menn. Tou senpleman m touche ti kòb la, m te gen yon bagay pou m t al fè, m ta pral fin fè ti biznis mwen jis pou m te ka jwenn mwayen pou m te ka ba w ti kòb la. Paske m pa t ka fin touche li pou m ba ou li paske e sèl espwa li menm m te gen menm. Ou konprann? Men si ke ou vin ou prezante m misye antanke kouzen w, se yon bèl ide. Sa yon bèl ide, afè dosye pati a se yon bèl ide ou ban mwen. Antouka frè m pa gen pwoblèm, men Depi sa mal pase frèm. Li pa mal pase monchè. Pa gen pwoblèm. Epi konbyen kòb misye ap bezwen? Wi, konbyen kòb ap bezwen menm? Konbyen kòb misye ap bezwen pou vwayaj la? Bon, misye ap bezwen de 2500 dola. 2500 dola, w ap bay, kòman, li ka bay 1500. Ok, wè, wè, bon, men nèg la bezwen 2500, ou ka bay 1500 kounye a. Epi, apre lè l vin kote, ok, apre lè l vin, apre, apre lè l vin kote pyès yo. Lè l vin pote pyès yo apre w ap bay rès kòb la men. Ou konprann? Pa gen pwoblèm. Sa vle di m pa konn konbyen kòb ou gen sou ou la men. Pandan m ap di w sa la, m fèk sot pran ti kòb la. So, you are big man, big man. Misye di w gwo men, ou gwo nèg ou. Kòm Etazini. Ap manje anpil, anpil, kòman yo di poul yo? Vyann, vyann, vyann poul. Vyann poul. Kòman yo di an anglè menm? Chicken, chicken. Chicken, w ap manje anpil nèg, w ap vin pi gwo nèg. Antouka. Pi gwo, kondi machin. Wè, men nou la, ou wè, ou poko gen machin. Konbyen kòb ou gen nan men w la menm? Monchè, m pa gen anpil kòb sou mwen la. M te fin touche kòb la, m te gentan pati lakay mwen. M te gen, m gon pati. Nou wa bay li demen menm. Bay li demen. Konbyen ou gen la? Antouka, men sa m genyen. Tande kouzen, tande. Wè, m pou ba misye kòb la yon fwa. Sa vle di, lè w ap vin pote pyès ou menm, m pa konn ki jou w ap vin. Non, se nou menm ki pou di m kilè m konn kòb mwen nan men nou. Demen si Dye vle. Tomorrow, tomorrow. Demen. Demen si Dye vle. Demen si Dye vle. Ou gen nimewo m, ou mèt rele m epi menn. Vin a pyès ou menn. Yo, si sa mal pase, m ap plen mouda w papa. Chè, sa pa p rive jiske la. What you say? What you say? Avè m l ap pale. Pa jwe. Enben, m lage papa. Pa gen pwoblèm. My friends. Ok. Ou gentan Etazini wi frè. Se tout bagay byen pase. N ap pale. Pa gen pwoblèm. Ou pral fly, vwayaje. Ou pral ya. An kreyòl, vwayaje. Ou pral vwayaje, ou pral pati, ou pral gen anpil fanm. Pa gen pwoblèm. M te toujou gen anpil fanm wi. Ou pral gen plis toujou. Ok. Chè. Se ban mwen bèl ide la menm pou m kite peyi a vrèman vre. M pa konnen si se yon kou pou nou. Yo, kote w sot ak kou sa menm? Gen mafya pase mafya wi papa. Mwen menm, m se yon mafya m ye, ou pa t kwè nan mwen menm. Yo, misye, nèg sa tèlman ap fè makak, wè l ap pale w de ti kòb komès, bagay. M gen kòb mwen nan men nèg la menn, si w wè tout mizè menn. Misye fè m pase malgre m fin prete misye kòb mwen wi frè. Misye ap fè yon bann makak, yon bann rizib, li pa vle ban m kòb mwen non, frè. Ou pa t tcheke m dat sa pou n te pran kòb la nan men misye. M te konnen w, man. Ou pa t tcheke m. M te konnen w, frè. Antouka, malgre sa w t ap pase, ou pa t ap rele m. Antouka, man, gad konbyen kòb misye ba w, frè, 50 50, frè. 50 50, kòman 50 50 lan? M vin ak plan m, 50 50, ki 50 50 sa? Talè, ou vin ak plan w, si se pa mwen ki te di w, men kòman estrateji a ye, men kòman bagay lan ye. Ou di m, men sa n ap fè, men se mwen ki rantre w ladan l wi, frè. Epi nèg la te dwe w tout tan w pa t al pran kòb la nan men l. Ki bagay 50 50 misye ap pale la? Kòman n ap fè? Ki bagay 50 50 sa? 75 25. 75 25. Wè, m sot mande misye kòb lan la, wè misye pa 25 pousan pou ou, 75 pousan pou mwen. Sa misye ap di la menn? 25, 75. 50 50, tande papa, kòmanse retire kòb la. Bon, si w ap pale se, bon, m pa ba w, si w plis pale m pa ba w menm. Bon, mwen fè plan, yo, gen lòt bozo ka vin moute sou mwen. Mafya, ou dwe pa t tande lè m t ap pale avè w la menm. Si w dakò frè m, si w dakò 25 pousan pou ou, 75 pousan pou mwen. Ou di m ka pa jwenn menm. Wi. Si m pa jwenn menm, bon, m pa menm bezwen di e kòb sa k ap. Monchè, ban m, ann ale 50 50 tande frè. Non, 75 25. Yo retire kòb la 50 50 frè. Si w dakò, si w dakò pran 25 pousan la, si w pa dakò, fè m pa wè w devan m la kounya la papa. Si w pa dakò tou, ale. Si w dakò, m ap ba w 25 pousan pa w la wi. Yo, lonje 50 50 ban m frè. 50 50 ou poko bezwen lajan. Mwen ap fè yon bann pale anpil, w ap fè yon bann rizib m fè kou sa. Yo fè vit menn, fè twòp tan la papa. Ou panse ou menm ou te ka pran kòb sa nan men misye? Nèg la te dwe m, nèg la te dwe m wi frè. Nèg la te dwe w, li t ap ba w li, ki ba li t ap ba w li sa wè. Tout nèg la t ap ban m kòb mwen wi frè. Tout an bon se pou te tann. Yo retire kòb la, retire kòb la nan pòch ou tande frè. Se tout bon vre menn bagay yo, jan misye di m bagay yo mesye. Ah bagay yo pral bèl nan men m wi menn. Se kounye a nèg pral gen fanm, se kounye a nèg pral byen pase wi menn. Tèt chaje, bon wè nèg nan pwoblèm menn, wè kòman nèg ye menn. E lè nèg ap byen pase menn nan gran peyi sa menn. Antouka, m ap tann. M ap tann, paske m pa ka tann ankò non menn. M pa ka tann pou jou sa rive menn. M pa ka tann pou jou sa rive. Yo, yo, mafya m wè m ap vin depi talè a m wè w ap pale pou kont ou menn, sa k gen la? Antouka, nou poze wi frè. Fò w chita w ap pale pou kont ou menn, sa k gen la? Se nou poze menn, n ap swiv menn. Yo baz, kòm m wè pou kont ou w ap pale menn, yon enfòmasyon m ap mande w menn. Yon nèg ki jwenn kouzen m nan lòt bò a, epi misye ap pale, misye di ajans menn, yo di misye se kou sa yo misye ap mache fè isit la menn. Depi jwenn yon di w se ajans, pran kòb nan men w, di l ap fè w vwayaje, isit, epi misye pa anyen menn. Yon ti patnè, ekout. Misye mache a yon nèg ki gon ti bone nan tèt li menn. 2500, 2500 dola ameriken nan men. Baz, m p ap ba w manti. E misye m pati dèyè la, yo di m se apèn li fè nan lin nan la, m swiv misye m pa ka jwenn li baz. M p ap ba w, e moun misye m ap plen mouda misye baz. Kèt, se nan menm kou a m pran la tou wi mesye. Ah mesye, misye di m se sa misye fè menm pou l viv baz. Pran pòz li pale anglè, li di w li se vwayaje, li pati piti menn. Bagay baz, m p ap ba w manti, e pou sa m swiv misye la, m pa ka jwenn misye non. M p ap ban nou manti mesye. M lite, m lite mesye, yon ti kòb sòl mesye, m touche mesye, m pran ti, m chache lòt ti kòb met sou li mesye pou m al fè yon ti biznis menn. Epi misye vin la banm pawòl, banm pawòl menn. M wè sa l di m yo menn, m wè yo gen verite ladan yo menn. Epi m jis pran chans. Pou sa e konsa l ye menn. Depi misye ba w yon pawòl baz ou pa ka pa kwè ladan l menm. Ou wè baz, ou wè sa baz. E pou misye menm m pote l. Depi w wè m jwenn misye m p ap pa plen mouda l menm baz. Apa w gen zam menn? Ah bwa monchè, bon m di w e pou sa m vin avè l menm. Wè sa, wè sa baz. Sa, m p ap pa plen mouda misye menm baz. E pou li ye baz. Ebyen pa gen pwoblèm menn. Ebyen menn, se nan menm kou a m pran la mesye menm. M deja, misye fè bò isi menn. Misye fè bò isi. Misye pou nou wè baz. Misye menm, m deja, m deja. Misye menn. E m p ap pèdi kòb la menn. Fò m fè misye ban m kòb la menn. M deja akonpanye avè nou mesye pou n al dè nèg la mesye. Se nan menm kou a m pran la mesye. Se pou misye fè menm. Gad yon koze mesye. Misye se moun li pale anglè, li se si, li se lòt. Li pale plis anglè vre. Misye vini, misye ban m tout pawòl la mesye, yon ti kòb sòl m touche mesye. M chache lòt ti kòb m al fè ti biznis m defann mwen menm, se konsa misye fè ba yo menm. Antouka frè m, kote nou jwenn misye a mesye, n ap fè l yon fwa avè misye. An verite mesye m te kapab di nou mesye, se tout anndan m k ap dechire la mesye. Paske se sèl swa ti kòb la m genyen mesye. Se sèl ti kòb la m genyen. 500 dola m ba misye. E mwen menm menm? 500 dola. Ah monchè. Nye baz, ou pa wè si ou pa renmen kòb la. Mesye, menm wè nèg yo lòt bò y ap fè diskisyon, genlè menm afè dosye lajan sa yo sot pran nan men y ap fè diskisyon. Ou konn sa n ap fè mesye? Men ki plan n ap fè mesye? Sa vle di, kòm ou gen zam sou ou, sa vle di si nou tou le 3 al kanpe ansanm, si gen leta chèf k ap vini mesye, sa vle di fok gon moun ki elwanye jis pou ka gentan fè nou jete nou, ou pa konprann? Si w gentan met, gentan lage misye atè, jis m ap gentan di nou mesye jete nou si chèf ap vini. Men sa n ap fè, nou deprale mwen m ap rete. Èske w panse misye ka gentan boule kòb la menm? Non, sa vle di li ka gentan boule kòb kouzen w nan, men kòb pa m nan, se kòb se poutèt kòb sa ap fè diskisyon la menm. M p ap ba w manti. M jwenn kòb la nan men misye, m ap boule misye. M pa jwenn kòb la, m wè nèg yo lòt bò a, m ap boule misye yo menm. Ebyen men, nou de ale, mwen menm nan m ap rete, M ap rete, pou si gon bagay k ap vini, pou si gen chèf k ap vini, jis m ta gentan fè nou jete nou. Pa gen danje. Ou konprann sa m vle di nou? Pa gen danje. Pa gen pwoblèm. Men ok, pa gen pwoblèm. Ya. Ya. Frè. Ale, m ap tann nou, mesi. Yo, bay kòb la vit non, papa. M tande w ap pale koze 25. M pale avè w deja, depi w dakò pran 25 pousan, m pa gen pwoblèm avè w. Yo, bay kòb la tande, frè. Ou te konnen ou te ka pran kòb konsa, ou ta va pran kòb la nan men misye pou sèl, menn. Yo, ou wè sa m ap di w, frè. Yo toujou di w, se bon règleman ki fè zanmi. Ok? Ay di w wè jodi a m mete w sou kou, Mèt la, depi m ap fè kou, jan w wè m fè la, se konsa m fè l. Kèlkeswa nèg m fè kou avè l la, bòs la, e konsa, 25 pousan pou li, 75 pousan pou mwen. Konsa bagay la ye, papa. Konsa bagay la ye. 25 pousan. Silans, silans. E kouzen kot nèg ki ansanm avè w la? Sa k genyen? Sa w ka di chèf? Baz. Ajans ou ye, frè? Ou konn nèg sa yo, menn? Kote m konnen nèg sa yo? Ou pa konn nèg sa yo? Mwen menm ki pran kòb nan men w. Wi, 2500 dola. Se pa mwen, ou Baz, yo di m konsa. Kot papye nèg la te? Kot papye? Bon, nèg la pa ba w papye, nèg la pa ba w. Li te ban m papye, m ap kenbe misye. Oh. Papye m te nan. Poukisa misye te mande w kòb sa? Pou l fè papye, frè, afè misye sa. Bon, ba misye zanmi lontan, m pa konn misye konsa non, frè. Misye fè. Bon, men kat li te ban mwen pou mwen. Bon, men, hein? W ap tann monchè, w ap tann. Lè vwayaj la poko rive, w ap tann. Bon, te kwè misye di e pa li menm. Te kwè misye di e pa li menm. Misye di pa li menm. E ou menm ou ka pran kò w di konsa, ou pa konn misye nan bagay sa yo. Non, mwen m di w m konnen misye lontan, m pa konnen misye nan. Te kwè misye te repete, misye di konsa se pa li menm. Biyè achte, misye ap tann. Baz, e kounya ankò m sot jwenn yon patnè la ankò ki di misye retounen pran kòb nan men l ankò. Pou w ap fè sa baz? Ki patnè? Yon patnè m sot jwenn devan la. Bon, konn nan peyi isit yo rayi moun pou nenpòt bagay, frè. Yo rayi moun pou nenpòt bagay. Mesye, yo baz, se gajo baz, e m p ap Mesye, mesye, n ap fon ti pale la. Eskize. Kòman w ap fon ti pale a? E kòb mwen deyò a? W a tcheke m, w a tcheke m. W a tcheke nèg la vre, frè. W a tcheke m. Men misye di m ap tcheke l. Yo baz, wè sa m ap di w la baz. M pa vini pou zen menn. Degaje w kale nèg la kòb li epi pou n ale menn. Ban m 40 pran 60. Ba m ap pale a nèg yo, nèg yo ap fè tenten mesye. Bon, men nèg yo nan kaka ap pase. Mesye, yo degaje w bay nèg la kòb la. Ou wè sa baz? M pa janm rale zam sou moun baz. M mande nèg la kòb la epi. 2500 dola ameriken. M te la frè, m pa t la. Non, ou pa t la. Yo baz, pa deplase non men. W ap kanpe la pou bay nèg la kòb la. Men ba nèg la kòb li non frè. La, mwen avè w kite fè kou w ap di w pa t la, men kòb la pa. Yo kontwole pou wè si kòb la men. 2500. Ah, ok. Bon m konnen Emil nèg la sot bò talè a. E ou menm ki fè sa wi papa. Men pouki nap fè kou sa mesye? Eske ou se ajans menm? Ou pa ajans wap mache pran kòb nan men moun. Non ou konnen, bon m di w frè, ou konn peyi sa menn gon konn. Sa vle di misye pi gwo aktè, se ti aktè piti a kap mache dèyè l. Bon ou wè kòman nèg yo ye, misye di l pa konn si misye nan bagay la. E men misye repete kounya ankò li di se lavo kap mache fè kou a menm. Poukisa wap fè sa menm? Bon, ou pa ajans wap mache sou sa. Tande sa l di. M konnen kounya l di, m konnen se 1000 ou te pran nan men lòt moun nan, se sa l di. Ou konn jan peyi sa ye menn, sa vle di yon fason nou mete pou nou viv menn. Ou konprann, m panse ou ka konprann menn. Ou konprann? Antoulèka mesye. Nou gen foli vwayaje. Y ap pran, mesye ale. Se ou lè pou fè misye kòmanse w la atè a menn. Mesye m ta prale, kouzen mesye degaje nou, met ajenou epi pou nou. Bon nou baw kòb la pou nou met ajenou ankò menn. Anben si m kite nou konsa mesye, n ap toujou fè li. Mesye degaje nou. Met ajenou non. Degaje nou papa, degaje nou mesye. M pa Met ajenou. W ap met ajenou menn, kòman. Mesye twòp radote menn. Degaje nou. Poko kouzen. Misye ka met ajenou, misye vòlè anpil. Misye met ajenou, misye met ajenou papa. Ok frè m, m di nou pa fè sa ankò menn. Mesye ap se sit mesye. Ba kite nèg yo ajenou. Mesye kouche, kouche pou nou woule atè a mesye, pou nou pa janm fè bagay konsa ankò. Pou nou fè kwa? Nou pa gen moun k ap. Fè rapid papa. Ban di misye kouche, woule, woule baz, woule. Gade, gade nèg yo. Bon, misye ap vòlè lè li chita la pou l ap graje kò li. Gade nèg yo. Men misye ap frape. Men, monchè, monchè, ou kòmanse dwòl la, men. Met pye sou misye, met pye sou misye, misye kite frekan. Ap fè misye. Mesye, ou wè mesye, ou wè m pa tire nou. M pa fè nou anyen. M ta swete nou epi pou nou kite mèt bay sa mesye. Nou pa ajans, nou pa ka di nou ajans. Ok? Epi ok. Veye kò nou, bann vòlè. Mesye ok. Bann vòlè, bann visye.